Ban m yon ti limyè mèt. Ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase. Dezòmè, chak maten soti 10 è pou rive midi, Radyo Max FM ap envite w tande, patisipe nan Ekilib. Ekilib, yon emisyon sosyopolitik soti lendi pou rive vandredi. Pou n ka fè ekilib, n ap gen deba, analiz, anekdòt, aktyalite, etsetera. Nan Ekilib, n ap fè ekilib. Rele nan 41 99 14 14 pou w ka ede n fè ekilib. Nan Ekilib, w ap lib pou di sa w vle, pandan w ap respekte dwa lòt moun, pandan w p ap di betiz. 10 è midi, soti lendi pou rive vandredi, Ekilib. Ann fè ekilib pou n ka wè klè. Fò nou tout ekilibre, nou s on pèp libere. Inyon sèlman k manke pou bagay yo byen mache. Fò nou tout ekilibre. Ban m yon ti limyè mèt. Ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase. Ban m yon ti limyè mèt. Ban m yon ti limyè souple pou m ka wè. Poukisa se nèg yo fè soufri? Poukisa se nèg yo fè sòt? Poukisa nèg pa ka manje? Poukisa yo mande lanmò? Jan yo di lavi dous, nou menm menm nou rantre ladan li pi rèd. Wi, alo? Wi, wi. Bonjour. Bonjour, pwofesè Josué Mérilien, bienvenue nan emisyon Ekilib. Mèsi, nou salye tout oditè, oditris emisyon Ekilib yo. Se pou nou yon plezi pou nou avèk yo maten an, pou nou. Alò, avan tou, nou konnen ke ou te nan yon manifestasyon e ke aparamman nou wè gen foto k ap sikile kote ou te yon ti jan frape, vyolans polisyè, ou te viktim de sa. Kòman sante a ye? Kòman sa ye? 18 me a, sètadi popilasyon an te yon ti jan reveye e te prèt pou pran lari a an mas. Pou Channmas, nan tout antre Channmas yo, nèg a zam, gwo zam nan men yo, nèg yo t ap bay presyon pou anpeche ke popilasyon an al rasanble anba, sou plas Anba Desalin. Dezyèm, sou anba pon Renesans lan, Kafou Ayewopò, te gen prè de 4 cha blende. Se kòmsi pouvwa te an gè avèk popilasyon an. E nan tout lari, y ap fè siyone avèk polisye, gwo zam nan men. Men, sa k te yon ti jan panike yo, se fèt ke, malgre tout bataklan lanmò sa yo ki te mete deyò, sa pa t anpeche ke popilasyon an pran lari malgre tou. E lè nou soti, nou pa t ka rive Channmas, li te vin reyini sou lari zòn, kòman, Pòs Machan. E la, lè kounye a la nou pakouri plizyè ri pou nou al tonbe Solino, eksetera, e n al tonbe Dèlma 30 pou tonbe sou Dèlma, kote anpil moun t ap tann nou. Donk se la, nan kafou sa a, gen yon kenzèn de polisye, men se de polisye ki te an misyon, de polisye ki an misyon, ke yo voye vin fè yon djòb sal, yon djòb kriminèl. E sa nou gen kòm enfòmasyon, sa w wè k te fèt la, kote yon kenzèn de polisye ansèkle m, e ke on dirè ke yo te vin, ta di, pou sekestre m. Donk, se pa yon bagay ki fèt konsa. Nou gen enfòmasyon, se Jovenel avèk Agenor ki ta dèyè l, e genyen yon endis, gen yonn nan nèg yo ki rele Geder Pierre. Geder Pierre la, se yonn nan ajan CIMO ki toujou nan lise Fimen, chak fwa gen bakaloreya. Donk, se yon nèg Agenor. Donk, ou konprann ke lè yo di ke se Jovenel Agenor ki dèyè konplo a, kou an, nou konprann. E Agenor, se yon kriminèl, men se yon kriminèl san sèvèl, ki abone fè kou. Men menm mal la yo fè l, yo mal fè l. Imajine w, yon nèg ki toujou avèk nan lise, e chak fwa gen egzamen leta, se li ki toujou la nan bakòp CIMO a. Donk, e se yon nèg, ta di, ki sanse nan sikwi Agenor. Donk, si l te entèlijan, li pa t yon kriminèl, yon ti jan tèt krez, ta se voye yon lòt. Erezman, li te voye misye. E se misye m rekonèt. Si a pa te misye, gen yon plent k ap pote la a, nan enspeksyon jeneral, gen yon plent k ap pote nan kabinè denstriksyon pou ansanm de kenzèn de polisye sila yo ki te vin tante kidnape m pou gouvènman an, pou pouvwa a. E ke militan yo te veritableman, m ta di, an bandisyon. E militan yo, m ta di, pa t jwe avèk nèg kidnapè yo, sa moun yo te kidnapè yo, pa t jwe avè yo. E se yon bagay ki te etone m, m ap gade de nèg loudman ame, k ap bat pou yo sekestre m, epi de militan ki gen de, ki pa gen anyen nan men yo, kòm zam, mentnan ki prè pou afwonte nèg yo. E lè yo santi ke militan yo pran anvayi yo, yo fè bak. Sa vle di kisa? E se pandan yo fè bak, yo tire, yo tire, tire, epi yo tire gaz lakrimojèn, eksetera. E pandan m ap epanye yon gaz lakrimojèn konsa, epi m vin tonbe sou yo ankò, epi yo teke pye m, mwen tonbe. E se si ke m te gen de frape sou nan vizaj mwen. Foto mwen k ap sikile a, se efektivman, lè m tonbe a, mwen frape nan vizaj mwen. E ke li, sa te, kòman fèt genyen de gratini sou vizaj mwen, efektivman. Men, kòm mwen di w, n'était-ce pas vijilans. Militan ki te la yo, bagay la te ka pi grav. Non, yo te ka rive akonpli konplo kriminèl ke Jovenel a, yo te fè a. Alò, ou site non on polisye, Keder Pierre, ou di ke polisye sa a, li menm, li toujou nan bakòp. Li toujou nan bakòp Simo, nan lise Fimen, li ki deklare Leta. Toujou la, li ki la. Èske se paske li nan bakòp la ou tou lye sa avèk minis edikasyon an oubyen se paske ou konfime ke vrèman vre ke misye ap travay pou minis edikasyon an? Non, men sa k pase. M dwe di w ke polisye yo abityèlman nan lari an, yo ap pi respè pou mwen. Tout, menm bandi k abiye an polisye yo respekte m. Ok. Vwa pou de polisye, ta di ki enskri nòmalman. Si yon polisye, lè polisye w ap fè sa yo, se polisye ki an misyon. Yo gen lòd pou fè sa. Yo pa ta janm pèmèt yo fè sa ditou. Menm gen fè sa a, an tan nòmal, se nèg ki trè respekte de mwen menm. Èske w konprann? Donk, si w wè se li ki te pi agresif, se paske li te an misyon. Se pa te an misyon, donk menm si aprè, menm lè m te nan misyon, m pa t ko janm fè e kòman lyen an non. Se aprè bagay e ke m vin gen enfòmasyon ke se on konplo, sètadi byen monte de Jovenel Moïse avèk Agenor, jisteman paske 1, yo te imajine k'avèk kriz kowonaviris lan, pa gen posiblite pou ke le pèp te pran lari avèk tout lè prekosyon ke sa mande. E pou yo menm, yo panse gen yon boulva kote y ap fè e defè, pa okenn repons k ap pote a, y ap ka jwenn. Kounye a, lè yo wè aprè 3 sitin de pa distans, e 2 seyans bat tenèb plis mach premye me, kounye a yo wè popilasyon an vin pran konsyans ke yo anfas yon gouvènman gang k ap pwofite de malè l pou yo fè kòb, pou yo touye moun e fè kòb. Kounye a la, wi, kounye a la, yo te vin klè ke fòk yo pran destin yo an men, fòk yo pran lari an. Se konsa, se te e gen anpil moun ki te mobilize, jisteman, pou pran lari an. E malgre tout menas, tout, n a di, cha de gè yo vin nan lari, sa pa t anpeche ke popilasyon an te pran lari. Alò, lè nou rive, lè m pale de jonksyon ke m fè a, lè yo vin di m ke se yon konplo, kòman Jovenel Agenor, se lè sa m vin, wi, m vin konprann paske gede sa a, li toujou nan bakòp se an, nan egzamen leta yo. Donk se yon nèg, m ta di, ki nan siyaj Agenor. Donk sa ka esplike efektivman lyen an. Men sa ki enpòtan pou nou, menm lè ke Agenor voye yo, Jovenel voye yo, se yo ki vin akonpli zak yo. Kounye a la, nou menm, n ap pousuiv yo. Lè yo rive, y ap va di si se Agenor ki voye yo a, se konnen, men sa ki enpòtan pou nou, se ke mesye polisye ki te pèmèt yo vin akonpli misyon sal, misyon kriminèl sila a, fòk yo peye pou sa, se menm sa. Donk, nou p ap kite sa pase konsa, n ap, n ta di, fè pran wout nou dwe pran pou nèg sa yo peye pou sa yo fè a, men de manyè ke pou pa kontinye fè sa, paske si yo pèmèt yo vin atake m, donk, konsa, pou lòt moun ankò, se pi mal. Se ka pi mal. Lè sa fèt, Alò, gen moun tou ki di ke èske l te opòten pou n te manifeste 18 me a, piske nou gen yon menas kowona ki sou do nou. Pandan se tan, nou konnen kowona li transmèt de moun an moun. E si moun nan pale, sa ka rive ke goutlèt la tonbe nan zye li, nan bouch li, epi li kontamine. E li transmèt nan men, si moun nan al touche yon moun tou e ke l al pase men nan zye l, nan bouch li. E gen moun ki di, èske li te nòmal 18 me a, vi eta nou, nou vilnerab sou tout lè pwen, èske l te nòmal pou 18 me a pou n te pran lari ap manifeste, e sitou nan peryòd kovid 19 la? Se yon trè bèl kesyon, hein, k ap pèmèt mwen pote anpil presizyon, ni pou ou, ni pou piblik lan. Nou panse ke, ou wè, nou pale de sit-in de pa distans. Se pa aza nou met sit-in de pa distans. Nou panse nou pa te iresponsab deja gouvènman an ki di pou 10 moun pa reyini, kounye a yo di 5, epi pandan ke yo mete de moun, mete 1000, 1000, yo mete kenpòt nan 2, 3, 400 moun ap batay, fè kat dèyè balòt paske yo bezwen fè eleksyon. Nou menm, nou te pran la prekosyon, 1, pou gen distans ki obsève, 2, tout moun gen mask yo. E nou te achte kantite mask sifizan, se pa t gen moun ki pa t gen kachte pou ke tout moun kachte, nou te ba yo tout kachte. Sa pou remake, nou pa t ta di pou bagay konsa. Dezyèm bagay ki gen tou, sa menm la w ap di la, si nou te nan, m ta di, nan kriz kowonaviris, tout moun chita lakay yo, e ke nou bay, m ta di, gang PHTK ki nan pouvwa la, m ta di, yon boulva, m ta di, l ap pi grav. Sa vle di ke, apa jounen jodi a, Etazini gen kowona tou. Dans toutes les villes des États-Unis, dè milye de moun ap pran lari paske genyen yon krim ki fèt, krim sa a revolte konsyans yo. Jounen jodi a, ann Ayiti, m pa, si nou ta pran pretèks kriz kowonaviris pou ke nou pa reklame dwa nou, nou pa bay repons, nou, avèk tout lè prekosyon ke nou dwe pran, m panse ke n ap peyi an, n ap antere l. Nou an danje la a. 1. Nou genyen 2 nèg ki nan pouvwa a, nèg phtk, nèg yo tou se bandi yo ye. Se bandi. Donk nou wè kòm bandi kisa yo fè? Yo transfòme pitit pèp la an bandi. Kòb pou te kòb ki pou te konstwi lopital, kòb pou konstwi lekòl, se zam y ap achte avè yo bay pitit pèp la pou fè yo tounen gang, pou fè ke moun pa ka mache anndan peyi an. Kòb kowonaviris lan, lè yo di de 25 a 25 mas a o 15 avril, yo depanse 20 milyon dola us, 614 milyon goud. E pa gen ki fèt. Al lopital yo, w ap wè gwo pil lopital, moun se, ki, moun gen moun ki gen sentòm kowonaviris, se nan lakou an yo ye, pa gen lopital, pa gen li, pa gen kabann eksetera. Donk kisa yo fè ak kòb sa a? Mentnan si kòm sitwayen nou di gen kriz kowonaviris epi nou tou rete kouman lakay nou, nou bay mesye sa yo, ya di yon teren lib, se pou malè nou. E jodi an, non sèlman, bon, m ap di yon bagay, kòman w konprann nan kriz kowonaviris, men pouvwa a ap prepare eleksyon bidon l, pouvwa a tou ap fè masak, yo sou masak Pon Wouj la, kote n ta di anpil moun mouri. Donk, menm jan, pa egzanp, sa k pase Etazini an, lòske yon blan, n ta di, touye yon nwa, jan asasinen lè la a, sa ka revòlte konsyans tout moun Etazini. Lè nan peyi nou tou, nou gen de moun ki, n ta di, fè de pèmèt yo, yon pèp k ap soufri grangou, ki pa gen lekòl, ki pa gen lopital, epi kòb pou konstwi lopital, kòb pou envesti nan agrikilti pou fè ke nou gen manje pou nou bay pèp la, metan yo envesti nan achte zam. E kounye a, nou konn, non sèlman yo achte zam, yo soti pou yo fè yon izin zam ann Ayiti, pou ke ann Ayiti menm, kounye a, yo li pèmèt tout gwo zam yo, olye kòmande l. Donk, se yon bagay grav. Se peyi an an danje. E si nou menm kòm sitwayen, nou pa leve kanpe, nou pa louvri je nou, pou nou konprann ki dega, m ta di, ki ansanm de krim e bandi phtk ap fè anndan peyi a, nan tèt peyi a, avèk Jovenel kòm premye bandi, Martelly, tout lòt bandi sila yo, si nou pa leve kanpe pou kòm yon sèl lòm nan tout peyi a, pou nou, m ta di, se oubyen yo touye nou tout, oubyen met kòd nan kou yo, pou fè an wout li. Si nou pa konprann sa, paske nan jou k ap vin la yo, ou ka wè kòmsi fè de, se tout peyi a nèt y ap fè tounen chan gang, menm emisyon sa w fè la, ou ta fè l. Bandi gen dwa anpeche w fè l. Piske se sa yo bezwen fè. Si nou pa leve kanpe a tan, si l twò ta, se nou k ap wè l. Ok. Alò, si m byen konprann, gouvènman an ap di nou pa reyini, men li menm l ap prepare l pou eleksyon. L ap prepare l pou fè 4 Dèmalòg pandan ke menm dekrè ke li fè sòti a l pa respekte li. E di l ap di yon bagay agoch men l ap fè yon lòt bagay adwat. Si se sitwayen yo an swa ki pou reveye yo pou di non, nou pa ka kite bagay la ale konsa. Gade, gade tout moun k ap tande nou la a, fò n konprann ke jounen jodi a, peyi a an danje paske moun ki nan tèt li yo, se de bandi. Se pa de zòm deta, de fanm deta ki gen yon vizyon deta, ki genyen, ki konnen ke yo gen responsablite pou pote repons a pwoblèm popilasyon an genyen. Se de moun ki vin vòlò, ki vin asasine e ki vle rete nan pouvwa paske yo konnen ke yo gen tèlman gen dosye lou sou do yo, si yo pa fout nan pouvwa a, kòd ap nan kou yo, epi nan tout kòd pa nan kou kounye la, yo pran kòb peyi a, y ap achte zam, y ap mete gang tout kote, y ap fè pitit pèp la youn ap batay ak lòt, youn ap touye lòt, aprè pou yo manje yo, e se konsa ke genyen yon klima de tansyon nan tout peyi a, ki fè ke nou pa gen tan, moun nou pa gen tan pou nou òganize nou, nou pa gen tan pou nou gade yo k ap kraze peyi a, paske nou nan eta de survie, n ap gade, n ap gade chak jou nou leve, pou n gade èske n ap viv, èske yon bal p ap pran nou, èske, eksetera. Donk, se sa li ye. Donk, jounen jodi, m panse ke yon peyi pa kapab di dirije pa de bandi. Bandi se nan prizon plas yo ye. Bandi ki dèyè bawo, se yo k ap dirije peyi. E avèk konplisite pisans enperyalis yo, avèk ameriken an premye pozisyon. Nou panse se de kriminèl sou plan entènasyonal, ki de kriminèl sou plan lokal, yo mete nan tèt peyi a, pou nou ta di, eseye gade si yo kapab ta di fè peyi a tounen, ta di, on lanfè, kote tout moun ap kite peyi a ba yo. Se sa. Donk, fè ke, nou ta di, Ayisyen, ta di, pa ka gen posiblite pou yo viv lakay yo. E w ap wè rasis lòt kote yo tou. Donk, y ap fè ke yo kouri lakay ou, pandan ke lwa lakay ou, donk, yo kapab asasinen w jan yo vle. Yo ka fè w sa yo vle. Sa yo vle paske. Mesye Josué Mérilien, pandan w ap pale de sa, w ap prezante tablo a, jan bagay la difisil, e ou menm ki se pwofesè, ou menm k ap batay lontan pou dwa pwofesè yo, nan moman sa la, nan kovid 19 lan, e ministè edikasyon nasyonal te anonse anpil mezi an favè direktè lekòl yo, an favè pwofesè yo. E kòman sa ye? Kòman nou konprann mezi sa yo? E èske sa rive, yo rive fèt vre? Mwen panse ke Agenor se yon mantè koni. Donk, m pa kwè gen moun ki konn Agenor k ap pran pawòl Agenor. Se menm jan Jovenel tou, lè yon jou ou wè Jovenel, tou di w se yon blofè, se yon mantè. Ou konprann? Donk, se de moun ki tèlman bay manti, yo, moun, menm timoun ki piti a pa kwè yo. Epi tou, bon, gen de bagay, efektivman, yo anonse. Yo anonse ki jan lekòl k ap fèt a distans. Bon, pou fè a distans la, gon pil enfrastrikti ki dwe an plas. Hein? Ou konprann? Mentnan, yo di nan kad kowonaviris la, yo pral peye tout pwofesè salè yo. Men konbyen pwofesè ou konnen ki touche salè yo deja nan prive? E nan piblik la tou, konbyen pwofesè yo dwe 2, 3, 4 ane salè, yo pa janm peye yo? Konprann byen. Donk se de moun k ap bay manti sou do popilasyon an. Donk afè lekòl a distans se fwa li a. Tout sa se blòf. Zafè menm jodi a, se egzamen leta kanmenm paske gon mas kòb ki nan kesyon egzamen leta. Si yo pa fè, menm si, paske pou fè egzamen, egzamen se yon evalyasyon. Lè w ap evalye, w ap evalye de konesans ke w te bay, ou fè de kote de konesans ke w te bay, w ap evalye. Men si pa t genyen aprantisaj ki te fèt, bon, kisa ou pral evalye a? Èske ou pral evalye kowonaviris? Ou pral evalye, di, manti Jovenel ap bay yo? Oubyen kisa w ap evalye la? Lekòl pa t fèt. Si lekòl pa fèt, ki egzamen leta ka genyen la a? Eksetera. Ou konprann? Donk, m panse ke genyen de bagay pou nou konnen. Nan sa nou ye la a, se moun nou ye. Nou gen nen nan figi nou, nou gen diyite, nou pa ka tolere yon ti gwoup bandi ki gen nan tèt li Jovenel Moïse, Martelly e tout lòt ekip e gang phtk a kontinye ap fè peyi a tounen sa l tounen la paske se peyi pa nou li ye. Nou pa ka nou pa gen peyi Ayiti pou fè l Ayiti. Donk e pa rapò a istwa nou tou. Nou se yon pèp rebèl ki goumen kont esklavaj. Se premye pèp nwa ki kase chenn esklavaj. e ki erije yon lòt òd mondyal. Donk, ki met kanpe lòt òd mondyal, kote lansyen òd mondyal, se nasyon esklavaj sou rasis. Donk, avèk Desalin, Kristòf, tout lòt zansèt yo, nou kase chenn esklavaj, nou batay kont rasis, rasism, e pou nou mande pou konstwi yon mond pou tout moun, e se pa aza ou ta wè ke Desalin, ki konsidere kòm premye moun ki vin avèk sa yo rele sitwayènte mondyal la, ki ap pale kounye a la, Desalin te di ke depi w on nwa, depi w tonbe Ayiti, sa ke w soti a, ou lib. Se sa l ye. Donk, Ayiti se latè de la libète. Mentnan, nou pa ka kite yon ti gwoup bandi fè l tounen, ta di, on lanfè, nou pa fin dwa. Nou pa kite yon ti gwoup bandi ap pran richès peyi a e pou yo plen pòch yo.